Chache chimen lakay pou yo sa vin chante Ayiti cheri. Ou se manman mizè m, ou se venn ki jouk nan kè m. Ayiti sou kabann lopital, ann ba l swen natif natal. Bon lè ankò tout moun, nou toujou nan destinasyon Lakwa Sen Jozèf. Alò nan videyo avan nou te montre w yon bèl abitasyon ki twouve l nan lokalite Savann Fòtine e ou te viv avè nou. Donk la, nou kontinye balad la pou n monte Lakwa Sen Jozèf pou n al fè w viv bèl bagay ki genyen nan Lakwa Sen Jozèf. Sou tout wout la, nou te rankontre avèk moun yo, nou t ap salye yo, youn t ap di lòt bonjou, bonswa, nou te rankontre timoun k ap sot lekòl e vrèman vre, jedi sa a, se yon bèl balad ke Destinasyon Lakay Prod t ap fè. Sou tout wout la, Fego avè m nou t ap pale, nou t ap kontanple lanati, nou t ap gade bote zòn nan, nou t ap avanse avèk yon amoni ki ekstraòdinè. Donk, w ap gade moun yo bò wout la, yo chita, y ap kontanple lanati. Vrèman vre, timoun y ap sot lekòl, youn ap jwe ak lòt. Vrèman, se yon bèl balad. Nou envite w swiv avè nou jiskaske nou rive Lakwa Sen Jozèf pou n al fè w viv mache a. Rete avè nou pou nou ka kontinye bèl avanti sa. Ayiti bèl fanm, ou mache nan tout san m. Mwen renmen w jouk mwen vle fou, kou rara k renmen tanbou. Konsa pitit zantray va chache chimen lakay, pou yo sa vin chante Ayiti cheri. Ou se manman mizè m, ou se venn ki jouk nan kè m. Ayiti sou kabann lopital, ann ba l swen natif natal. Konsa pitit zantray va chache chimen lakay, pou yo sa vin chante ansanm Ayiti cheri. Klòch la gen pou sonnen, limyè w gen pou limen sou gran chimen. Zwazo yo va chante, abèy yo va vole, lè bèl flè yo va leve. Lavi va souri, lè nan tout kè lanmou blayi. Ak tout fòs na va di, Ayiti cheri. Klòch la gen pou sonnen, limyè w gen pou limen. E vwala, nou toujou nan balad la. La n ap pike monte toujou. Ou ka wè wout la, gen de kote ou rive, li bèl, gen de kote gen de bèl beton, men gen kote l kòmanse gate, gen kote se wòch sèlman. Men se yon wout ki ta sipoze fèt jiskaske w rive Lakwa Sen Jozèf, paske lye sa a se yon lye ki totalman yon lye espesyal pou vizit, yon lye kote ou ka al fè touris, yon lye kote ou ka rekeyi w, yon lye kote ou pral ka al fè rechèch sou kesyon listwa. Donk sa se vrèman vre, ta sipoze gen yon wout. Men malerezman, wout la kòmanse kraze, men kanmenm gen de bann beton ki dèfwa ou jwenn li, jan w ap gade la, gen de bann beton la, plizoumwen, e ou prale byen, men gen de kote l kraze, jan n te konstate nan pa avan yo, men n ap avanse avèk bokou de fòs, avèk espri antouzyas, kote n ap kontanple lanati, n ap kontanple moun yo ki trè ospitalye, w ap y ap ba w souri, y ap mande w pou yo filme w. Mwen menm avèk Tego nou la n ap enjoy nou, jan w ap gade nou la, e se yon plezi, se vrèman avèk yon santiman de fyète ke n ap monte anlè a. Donk ou ka wè se vrèman se touris lokal ke n ap fè, se yon avanti serye ke n ap fè la, paske jan w ap gade nou la, ou wè ke gen anvi, gen anvi pou n t al dekouvri zòn sa a, gen anvi pou n t al fè w wè e lakwa Sen Jozèf. Donk se konsa n ap avanse la, n ap fè dyalòg e n ap pale yonn lòt e yonn ap bay opinyon yo de zòn nan, de kisa k ta sipoze fèt, e kisa tou ki deja genyen ke n ta ka eksplwate. Donk se vrèman yon bèl eksperyans. Donk n ap envite w fè avè nou la. E se bon pou n dekouvri Ayiti, se bon pou n dekouvri peyi nou, se bon pou n konnen zòn ki pi rekile nan peyi a e ki gon enpòtans kapital, sitou nan listwa, ki ka fè touris. Donk, w ap gade moun yo la k ap soti nan mache, ki kòmanse ap desann, e moun ki mennen kabrit, kochon, e gen timoun k ap sot lekòl. La, nou nan wout pou n al rive e lakwa. Ou ka plizoumwen wè kòman verdure la kòmanse ye, wè timoun lekòl yo avèk jwa, y ap desann, y ap desann avèk yon fyète. Donk, se konsa l ye, se konsa l ye ann Ayiti, se zòn rekile yo, zòn ke nou pa bay twò enpòtans yo, men yo gen yon enpòtans kapital e milye peyizan ayisyen an, kote moun yo ap viv avèk sa yo genyen, avèk lanati a, e ou wè moun sa yo toujou an jwa, yo toujou gen fyète lakay yo. E se nou menm, nou menm tou an Destinasyon Lakay Prod, se sa k fè nou toujou gen yon fyète. Lè n ap vizite zòn sa yo pou nou pote pou ou imaj sa yo, se avèk fyète ke nou fè l. Se avèk jwa, se avèk amou ke nou fè l. Paske nou renmen peyi nou, nou renmen dekouvri bèl nati sa yo, bèl zòn sa yo ki sipoze valorize bokou plis. Donk, lè w renmen kanpay, paske touris la, li gen plizyè fasèt ladan l. Gen sa n rele touris montanye. Gen lè w ka fè, gen kote w ka al fè touris anlè sou mòn yo. E w ap gade lè w rive anlè a, pi devan nou pral montre w ke lè w rive anlè Opiton nèt, pa Opiton, anlè lakwa Sen Jozèf nèt, ou pral wè, w ap domine tout bè Pòdepè a. W ap pral gade l'île de la Tortue. Donk, sa yo se de bagay pou nou mete an valè. E nou pral envite w pou nan Fò 3 Paviyon, w pral wè tou. Gade yon vèdi w ap gade la. Gade nou. Wè kote wout la plizoumwen pa kraze, w ap gade de bò wout la, e de bann beton sa yo ki fèt nan wout la. Se yon bagay ekstraòdinè. W ap gade jaden yo akote a. W ap gade jaden yo nan de bò wout la. W ap gade sa fyète ke peyizan ap plante. E lè yo plante, yo rekòlte. Paske zòn sa yo gen lapli. Peyizan pa bezwen dlo pou yo travay. Yo pa bezwen anyen pou yo travay. Donk, w ap gade moun yo ap sot sou nan mache sou ti bourik yo. Gade. E yo fyè paske se sa yo fè pou yo gade. Donk, jan w ap gade la, w ap gade on gwo laye la kote on mesye pote sou tèt li. Sa se on machann frape. M pa konnen nan zòn bò lakay yo kòman yo rele. Yo rele yo machann frape nan zòn bò lakay nou nan Nòdwès. Machann frape a se yon gwo, jan w sot wè a, se yon gwo laye kote li pote sou tèt li. Li plen pen ladan l. Kote li sot pran pen an nan boulanje a, tou cho, epi l al vann li nan mache a. Donk se yon eksperyans konsa mwen menm avèk Fego t ap viv e nan wout pou n al Lakwa Sen Jozèf. Donk si li rele yon lòt jan nan lakay ou, mete sa nan kòmantè a. Men bò lakay nou nan Nòdwès, yo rele sa yo frape. E lè w tande machann sa ap pase nan wout la, li tande di frape, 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 konnen se pen tou cho. Konnen se pen tou cho l ap vann. Donk, se de bagay eksperyans ke ou menm petèt ki pati lontan, ou di mwens ki al rete nan gran vil yo, ki pèdi pratik sa yo. Men jodi a nou retounen avè yo pou ou. E si w wè machann sa nan videyo a, e ou tande n ap pale, tande nou pale de frape, m kwè nan zòn bò lakay ou, ou te viv yon eksperyans konsa. Donk, kontinye avè nou pou n kontinye viv eksperyans sa a. La a n ap antre Lakwa, m ap envite w viv bèl imaj sa yo ansanm avè nou. mache nan tout san m. Mwen renmen w jouk mwen vle fou. Kou rara k renmen tanbou. Konsa pitit zantray va chache chimen lakay. Pou yo sa vin chante Ayiti cheri. Ou se manman mizè m, ou se venn ki jouk nan kè m. Ayiti sou kabann lopital, an ba l swen natif natal. Konsa pitit zantray va chache chimen lakay. Pou yo sa vin chante ansanm Ayiti cheri. La nou rive Lakwa. Aktyèlman la nou nan rantre Lakwa a. E si w ap gade m la, dèyè m la, w ap wè Port de Paix dèyè a, w ap wè l'île de la Tortue, w ap wè lanmè a, w ap wè yon bèl view dèyè m nan, se yon view ekstraòdinè. Donk, n ap rantre. La a se yon ansyen dispansè ki pa fonksyone, ki se dispansè dè 3 paviyon. 3 paviyon nou konnen se non fò sa ki te jwe yon wòl kapital nan batay pou liberasyon an. Donk, ou konnen se la te sòlda tankou Maurepas, Kapwa Lamò te refijye yo nan premye pati batay la. La n ap antre nan espas lekòl nasyonal Lakwa Sen Jozèf la. Nou pral fè w viv bèl espas sa a. Donk se la timoun yo plizoumwen jwenn yon pen denstriksyon e se la tou leta tabli lekòl sa a pou timoun zòn nan. La n ap antre, plizoumwen gen yon bèl vyou la a, yon bèl lekòl ki gen yon bèl tèren ladan l. E la a w ap wè li pentire an wouj e ble. E li gen yon bèl estrikti ladan l. E vwala. N ap fè w viv bèl espas sa a. E teren sa a, se ladan l timoun yo jwe nan rekreyasyon. Yo jwe foutbòl ladan l tou. E timoun nan zòn nan, lè wikenn, plizoumwen vin enjoy yo la, vin jwe foutbòl, jwe baskèt, tout kalite jwèt sou teren sa. W ap gade li gen yon gazon sou li, trè ayere. Donk se sa, n ap t ap fè w viv rantre Lakwa, te rantre la, e nou envite w kontinye abòne, pataje, like videyo nou yo pou nou ka toujou jwenn bon kontni toujou.